Bartender Jòj, jodi a se anivèsè pitit mwen e m pa konn sa pou m bay e mwen pa konsome alkòl. Sa w t ap konseye mwen bay? N ale. Ale lakay vwazen an, fè li ba w yon grenn po, m pral fè w fè yon bagay. Pran po a, konplete li avèk glas epi ale lakay yon lòt vwazen, fè li ba w yon galon lèt. Bartender, èske mwen ka itilize lèt kondense? Non. Konplete li kounye a avèk yon ti kafe ki vini an poud la. Si ou pa gen kafe an poud la, ou ka itilize kafe nwa a. Men ou konprann, ou pa wè, ou pa egare monchè. Epi bwase li. Bwase li pou kafe a byen fonn, si te kafe an poud la w ap itilize. Kanpe la mwen ka ba w. Apre, ale lakay yon lòt vwazen, fè li ba w chokola. Timoun, depi se anivèsè pitit ou, depi timoun nan gen 5 an a kontinye, fè sa pou li, w a ban m repons. W a ban m kòman sa te ye nan yon kòmantè souple. Vide chokola ki vini an siwo a. A, m ale, vide, vide souple. Bartender Jòj, m ap poze w yon kesyon. Èske mwen ka itilize alkòl? Non. La, se sik mwen mete. Mwen pa mete sik krèm, mwen mete sik blan. Pa mete alkòl pou anyen pou timoun yo souple. Depi se yon koktèl w ap fè pou timoun yo, pa mete alkòl. La, ou ka konplete li ansanm avèk yon ti esans. Wi, jan w tande a, yon ti esans. Pa mete anpil, sitou konnen se pou timoun li ye. Yo toujou di konsa, esans pa bon pou timoun, men mwen poko janm wè kote sa ekri nan okenn kote. Ebyen, vide, bwase. Lè ou bwase li, sa pral pèmèt engredyan yo byen mikse. Pou nou fini, w ap konplete li ansanm avèk yon ti kanèl an poud. Epi vide chokola ankò. Konplete li avèk lèt. Vide. Bay sa nan anivèsè pitit ou. Apre w ap tounen w ap di Bartender Jòj mèsi pou travay la. Pou w fè yon ti dekorasyon lè timoun yo ap antre yo ka fè ti foto si yo vle, w ap mete yon ti chokola otou de vè a ou pral itilize a. Se pa nan po a non, nan vè a pou w mete l. Mwen mete ti chokola sa, se jis pou w ka gen yon ide kòman pou w fè l nan vè a. Bartender, vide.